Se heaven. Bonjou, bonswa, kòman nou ye zanmi m Facebook mwen yo, zanmi YouTube mwen yo. Jodi ankò nou vin fè yon ti videyo tou piti. Nou vin pale w de petwonpe. Ankò anpil moun poko kwè nan biznis lan, anpil moun poko kwè, y ap ret tann, y ap ret swiv pou yo wè sa k ap pase. M ap di w zanmi pa m, pa rete ap swiv, rantre nan biznis lan, vin eseye pou wè kòman sa ye. Men kote m ap montre w kont mwen la, gade la, kote la, w ap wè nan mwa 6 jou, mwen fè 1637 dola. Nan mwa 6 jou, e se kèlke choz, se kèlke choz, e nan mwa 6 jou mwen fè sa. Ou konprann? Biznis lan se yon reyalite ye, e m ap montre w konbyen kòb mwen te envesti. Mwen envesti 2000 dola. Men li la, mwen envesti 1999 dola ki se yon valè 2000 dola e mwen gentan resevwa sa 3941.18 dola. Mwen gentan resevwa. Ou konprann, timoun, biznis lan, li se yon reyalite, li pa manti e mwen fè 29 dola 99 chak jou, de lendi a vandredi. Ou pa gen obligasyon pou mete moun, ou pa gen obligasyon pou mete moun, men si w mete moun, men konpayi a p ap gade sa, li peye w 10 pousan selon envestisman moun nan fè a. Mwen, mwen rèske sa pou m jwenn. Mwen rèske 2855 dola. Anpil moun ap di Petwonpe se yon fab, y ap ret tann, y ap ret swiv. Li san, li pa, li se yon reyalite. Mwen menm pou esperyans pa m, mwen bay gen 3, 4 mwa nan Petwonpe, si mwen raple m, men m pa regrèt. Ou konprann, m pa regrèt. E ban m montre nou toujou, ban m montre nou toujou kòman sa ye. Ou konprann, pa rete ap tann, pa rete ap swiv, swiv sa yo. Tout sa yo se yon bonis, de bonis de endikasyon, yo gentan peye m sa, m gentan retire kòb sa. Tout sa yon bonis de binè, mwen gentan fè kòb sa. Tout sa yo ankò, tout se bonis, ou konprann, tout se bonis kotidyen. Men nou gentan fè sa yo deja, bagay la, li se yon reyalite. Li pa yon plezi. Pa rete w ap tann, pa rete ap dòmi. E sèt fwa si wè anpil moun, anpil moun ap rantre nan biznis lan. Si m ap gade televizyon, m ap wè pastè Muscadin, pastè Reno, pastè Blaze. Tout moun sa yo gentan lage kò yo nan petwonpe. E ou menm, kisa w ap tann pou vin envesti, vin fè, ou blayi kò w nan biznis lan, nan petwonpe? Paske ou p ap regrèt. Paske de nos jours, mond lan ap evolye, n ap toujou jwenn anpil biznis online ka fè ki vin ofri opòtinite sa. Men Petwonpe a se yon referans, mwen ta konseye w zanmi pa m, fè chwa Petwonpe, fè yon esperyans ak Petwonpe, w a di m kòman sa ye, w a di m, e Petwonpe, ou pa gen obligasyon pou di si w pa jwenn moun, w ap pèdi kòb ou, non. Ou mete moun, w ap fè kòb, ou pa mete moun, w ap fè kòb. Lè w riske yon moun, tou senpleman, konpayi a ap ba ou yon 10 pousan sou sa moun nan envesti a. Enben, si ke ou pa janm envite moun, tou senpleman, konpayi a ap sige peye w chak jou. Ou konprann? Peye ke w pa peye w chak jou, kòb ou regilyèman, ki se, m pa montre w kòb y ap peye w si w pa janm met moun. Mwen, m pa met moun, enben konpayi a peye m sa. Li peye m 29 dola 99 chak jou, de lendi a vandredi sèlman, tou senpleman, yo pa peye le samdi a dimanch. Men, si m met yon moun, enben m ka fè plis ke 29 dola 99 pa jou, enben moun poko pa ban m yon 10 pousan selon envestisman moun nan fè a. Mwen ta konseye w zanmi pa m, vin fè yon ti esperyans nan Petwonpe, w a di m kòman sa ye, w a di m kòman w wè bagay yo aprè 2 semèn, aprè yon mwa, w a di m, men pa ret ap tann bagay. Kisa yo fè? Petwonpe se yo vann gaz, yo vann gaz, w achte yon baril petwòl, ebyen yo vann li pou ou, yo ba ou yon pousantaj chak jou. Konprann? Paske pou yon kò, e pou yon bagay, m kapab di ki gen yon fwod ladan, li se yon reyalite, e tout sa w wè yo di, yo respekte l. Li gen Petwonpe, se gen yon bagay m tou nan pati kote, nan pati kote gen ou kapab fè kòb ankò, nan la, nan pati pwogram sa, la kote ou pral pran, ou pral pran grad. Kote ou pral pran grad, se lè w envite moun, ou envite yon zanmi w, Anben ou envite yon zanmi w, zanmi w lan rantre, anben yo ba w pwen e tout pwen sa yo ou e gen grad. M pral montre w, mwen m gentan pran premye grad mwen. M gentan premye grad mwen e la, ou wè m nan 3980. Anben lè m ap pati la pou dezyèm grad, e la ankò tout se lajan. Ou wè tout sa yo mezanmi se moun mwen gentan envite. Tout moun sa yo ap fè kòb, men yo. Tout moun sa yo moun mwen gentan envite, ki gentan antre nan Petronpe, tout moun sa yo ap fè kòb. Ou menm tou pa t ap dòmi. Ou wè, tout kote nou wè nou pati an ble a, tout se moun ki gentan antre nan biznis lan k ap fè kòb. E ou menm, kisa w ap tann tou ou menm pou vin envesti, pou vin fè kòb, pou vin chanje lavi w? Pa rete ap dòmi, pa rete ap dòmi pou vin envesti, pou vin fè kòb nan biznis lan. Se biznis lan, li reyèl, li reyalite, se pa yon jwèt, se pa yon maketin n ap fè, se pa yon piblisite n ap fè pou Petronpe, Petronpe pa peye nou pou sa. Ok? N ap ba ou yon verite ou menm tou, mwen se Ayisyen, ou se Ayisyen, ou ta renmen chanje lavi w, mwen di w sa pou ka vin chanje lavi w nan Petronpe, nan yon ti tan ki p ap tèlman kout, ou pa nan fè kòve avèk patwon, nan w ap wè depi nan Petronpe aprè 2, 3, 2, 3 mwa, w ap toujou gon san, ou pa ou menm ki fè kòve avèk patwon, e ou tou prè ou endepandan, sof ak ba telefòn ou, ou bòs tèt ou, ou ka fè sa w vle avèk telefòn ou, ou pa gen moun ki ka di w anyen, ou konprann, pa gen moun ki ka rele sou ou, pa nan leve bonè, avèk telefòn ou sèlman, ou bòs tèt ou avèk Petronpe. E m tou di w zanmi pa m, ou menm tou, vin fè esperyans sa avèk Petronpe, ke ou p ap regrèt, mezanmi, gade yon bagay, nan mwa 6 jou, mwa 6 jou oubyen mwa 5 jou, si m raple m, m fè 1637 dola ameriken. Se kèlke choz, ou konprann, si m t Ayiti la, nan peyi m, mezanmi, avèk ti kòb sa, m t ap gon bon bagay ladan, m t ap gon bon ti kòb nan men m, nan mwa 6 jou, ou fè sa. Ou menm tou zanmi pa m, pa rete ap dòmi, vin fè esperyans lan avèk biznis lan, ou ke ou p ap regrèt. Se te yon reyèl plezi pou n te fè ti videyo sa pou ou menm, pou te pou ou menm. Si w kapab enterese, ou kapab toujou rele nou nan men nimewo telefòn nou, ou pral jwenn anba videyo a, ki se 9 75 85 66 e 15. Non nou se Pascal e nou prè pou nou ede tout moun ki ta vle patisipe avèk nou, ki ta vle vin fè esperyans avèk Petronpe. Nou prè pou nou ba w patisipasyon pa nou, pou nou ba w tan nou, pou nou kab ede w nan biznis lan, ou ka vin fè kòb, ou ka vin chanje lavi w, ou ka gon finans ki ka endepandan pou ou menm. Gen moun ki t ap mande kòman ou pral fè ou fè retrèt. M pral montre w sa vle retire kòb ou a, kòman w ap fè. M pral la, m pral la kote ki finans lan, m pral nan finans. Ok, m pral la, m ap montre nou nan pwochèn videyo, m ap pran videyo kote pou nou kapab montre nou kòman nou kapab retire kòb nou.